Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, bèl moun mwen yo. Hello guys, today we're gonna make a stew with pigeon beans. This is very good if you're feeling weak, if you someone that need that, you know, sometimes you just don't wanna eat meat. You want something like without meat, and then you can always do that, okay? So, ti moun, sa nou pral fè la, yon bouyon pwa kongo. Wi, ti manje moun andeyò, ti manje fanm andeyò parèy mwen, ok? So, m sonje lè granmoun te konn ap fè ti manje sa yo, timoun, li toufe l ak kokoye, li mete ti vyann sale, ti pye kochon, ti bagay, but mwen menm, pou rezon sante mwen, mwen pa manje vyann kochon, mwen pa manje magi, gen anpil bagay n ap wè mwen p ap mete ladan, men nou menm si nou manje, nou alèz avè l, nou ka toujou mete yo, mes amours, san pwoblèm, ok? So, m gen yon ti kreson rache la. This is watercress. I have, mwen gen karòt, carrots. I have this one called malanga. I forgot the name in English, guys. Oh, this is sweet potato. Oh, I have potato. I have plantain. This is potato again. Mwen gen pòmdetè, karòt, malanga, patat. Epi m ap fè yon ti boy mele a farin manyòk avèk farin frans. Epi mwen gen ti ten piman pèsi, piman pike, epi mwen gen ti zonyon rache, ti pwavron, I mean, yeah, ti zonyon rache, ti piman dous rache. So, mwen prale kounya la, pwa mwen, mwen te toufe l avèk bon kokoye, kokoye m achte, mwen bwè dlo an, epi mwen blende l nan blender. Mwen pran bon ji kokoye a, mwen toufe pwa kongo a, mwen ba l yon premye bouyi nan presyon mwen 45 minit, epi mwen wè l yon ti jan te potko lage, mwen retounen ba l pou 20 minit ankò. Mezanmi, se pa ti santi bon, se pa ti bon. E pa djòlè m ap fè, ou toufe kokoye, ou mete, mwen toufe kokoye a, I mean, pa kokoye a, mwen toufe pwa kongo avèk jiwòf, epis, ti bout zonyon, ti bout piman dous, lay, m pike jiwòf nan piman dous, epi m mete ji kokoye an, m toufe l avè l, timoun, se pa ti bon. So nou pral fè yon bouyon pwa. Si w pa manje l, si w pa konn manje manje sa, al eseye l. Ou si w pa manje vyann tou, se yon bon bagay, ou ka tou eseye fè li, w ap tou renmen l, w ap tou mete l nan meni w, ok? So, sa m pral fè la, m kite rès grenn pwa, paske se bouyon pwa m ap fè, mwen renmen grenn nan pwa. So, gen moun ki renmen manje sa anpil. M konnen gen Ayisyen parèy mwen ki renmen ti manje sa anpil. Right? Ok, so nou pral fè jodi an, timoun. So, m gentan kale pòmdetè, patat, malanga, ti bannann mwen, pwa m gentan koule. Ok? E menm si w wè l ta yon ti jan konsa, kan l kòmanse kuit l ap byen epè. Timoun, mwen te gen dlo cho, mwen te bouyi, pou m te ka fin koule li, paske se bouyon pwa m pral fè. Pa bliye se bouyon pwa m pral fè, se pa sòs pwa. Mwen mete yon ti lwil fri, m pral mete zonyon, piman dous mwen, ti epis ayisyen m, byen fri, epi lè l fin fri, m pral vide pwa, epi pou m mete viv mwen, epi apre pou m al fè bòy mwen, ok? So guys, what I'm gonna do, now I'm adding my bell pepper, onions, I mean shallots and onions. And I'm gonna go ahead add some seasoning. If you don't want to make the seasoning, it's on my channel. You can always go and watch it. I use garlic, thyme, parsley, bell pepper, a little bit of vinegar and a little bit of olive oil, pinch of salt. I don't use bouillon cube, but if you use Maggi, you can always add your Maggi without no problem. So, kounya la, pandan l ap fri, timoun, lè l fin fri, m pral vide tout engredyan mwen yo, ok? So, once the onion and the bell pepper, your seasoning cook, you're gonna go and add your beans and then put all your vegetables in there, put your seasoning, salt. I'm gonna add some scotch bonnet pepper, thyme, and parsley bouquet, and then I'm gonna use some dumplings. I'm gonna mix all-purpose flour with yuca, cassava flour or yuca flour. It depends where you from, how you call it. Cassava flour or yuca flour. You're gonna go ahead and, you know, do my dumplings, guys. If you ever mix cassava flour or yuca flour with all-purpose flour, you never try nothing in your life. Trust me, this one tastes so good. Some people even add some corn, I mean cornmeal in there, which is three. My grandma used to do it when she's making milk. She used to do it in a way. Oh my God, this is so good, guys. Oh, m sonje grann mwen lè l ap fè, timoun, sa mwen fè, mwen mele farin frans mwen an avèk farin manyòk. Yes, bagay andeyò nèt k ap fèt la jodi a. Bagay andeyò nèt. Si w pa moun andeyò, si w pa gon grann ou ki sot andeyò, manman ki sot andeyò, on papa w, ou p ap janm konn manje sa k ap fèt jodi an. You know, gen granmoun yo konn met ti pen tirik yo, mete ti zo kochon yo la, mete ti, oh, ti sale yo. Mezanmi, mwen menm, m kanpe sou bagay sa yo, w konprann, pou sante, you know, but mete ti piman pike, I'm adding some scotch bonnet pepper, a bouquet of thyme and parsley. So timoun, jan m t ap di nou avan, mwen pran farin manyòk la, mwen mele l avèk farin frans, mwen fè yon ti dlo sèl, mete ti sazòn, mete yon ti lwil, epi mwen woule l byen woule, mwen fè ti bouyi sa soti byen bon. Grandmè granmè lè l ap fè bouyon sa, lè l ap fè lèt, li konn ap bouyi lèt lontan, li mete farin manyòk, farin frans, epi l mete yon ti farin mayi, epi l fè bò la di. Wan bon bagay bonbe, epi mete l bouyi nan lèt lan, bagay patat. M te piti, m te ka nan maybe 4 an, 5 an, 6 an, but m ka still chonje bagay sa yo. Kote l konn just ban m yon ti chodyè, l fè m ap fè ti manje, m konn sale yo. Hey, you know, timoun. Tout timoun te konn fè jwèt tè, mwen, e manje m te konn gaspiye. Ah, oh my God. Timoun is fun. Sa vrèman fun lè w timoun, men ou wè paran. Nou bagay sa kounye a, moun yo pè andeyò, yo pè pale de kote yo soti, yo konprann. Èske se moun andeyò ki ba moun lavil manje, ki fè plante, ki fè tout bagay? E si nou te konnen, yo t ap envesti nan agrikilti, bagay sa se bagay ki, you know, fè kòb, fè kòb. Mwen si m t Ayiti kounye a, e sa m t ap fè, period, you know. So kounye a la, nou mete tout engredyan nou yo timoun, nou pral kite l byen bouyi pou l byen konsonmen, epi nou pral fè bòy nou an avèk farin frans, avèk farin manyòk. Manyòk. Byen di l timoun, manyòk. Ok. Ok, so n ap mete ti te seche. This is dry thyme. Add all your ingredients, you can add all your seasoning, guys. Whatever you want, just add it in there. It's depend on your taste bud, okay? So I'm adding my main seasoning, sazon. Is it sazon, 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 sazon? I did not create it, I don't know. So now, pa bliye kreson an timoun, si w se moun ki anemi, li vrèman bon. Don't forget, guys, if you're someone that anemic, you can add your watercress and carrot in there for, I mean, not for flavor, it's just good for your body, okay? So I'm gonna go ahead, get 1 cup of cassava flour and 2 cup of all-purpose flour and make my dumplings. I have a video where I make my dumplings, but for the purpose of this video, I'm gonna show you guys a little bit of it very quick, very easy. I mean, very fast. It's very easy to make, guys, okay? All you need is your flour, a pinch of salt, add it in a little bit of water, add your seasoning. It's optional. Seasoning is optional, and add a little bit of butter or olive oil, and you're good to go. So, si se premye fwa ou vini sou channel sa, nou di w byenveni sou Alissa Cuisine, ou lakay ou, yon kote w ap jwenn tout sa w bezwen la. E si w ta gon resèt la ou wè m poko fè, e ou ta bezwen m fè l, ou va ekri anba videyo a nan kòmantè, epi w ap di, Alissa Cuisine, mwen vle w fè tèl resèt pou mwen, chéri mon cœur, epi mwen menm mwen prale, m ap fè l, ok? So, pa bliye abòne, pataje, you know, voye yon moun sou channel la. So, san ou nou pa ka grandi, so nou bezwen ou, so nou vrèman apresye ti tan ou fè avè nou, ti moman sa ou fè pou sipòte nou, ou gade videyo, ou pataje. Pa bliye peze ti klòch lan, so lè m lage yon videyo pou se premye moun ki wè li, premye moun ki pataje l, premye moun ki gentan pral prepare resèt sa lakay ou. Pa bliye, mwen renmen nou anpil, mwen la pou nou, whatever sa nou bezwen, se just di m li. Mwen menm, si m pa ka fè l, m ap voye nou sou yon channel oubyen sou yon kote m konnen n ap jwenn li, paske mwen menm m pa gon moun ki fè manje la, m pa gade sou YouTube la, ok? So guys, welcome to Alissa Cuisine. If you're new to my channel, welcome, welcome, welcome. So, we have a lot of recipe on this channel, guys. We make vegan, we cook a lot of, we do a lot of home remedy and stuff. We will make a lot of weight loss meal, weight loss juice, a lot of home remedy, as I said before. So you will find something, you know, you will find something you like no matter what, okay? So I hope you subscribe. Don't forget to subscribe, guys. Share, like, you know, probably a family member, somebody might need it, you know, you never know. You're welcome to share, you're welcome to do, you know, to share the video, guys. Don't be scared, don't be afraid to share it. You know, sharing is caring, is loving, so don't forget to do that. Once again, welcome to Alissa Cuisine. We love you. Let's move on, you know. Let's see what we got in the store. Come on. So, mwen te kontan nou la, timoun. So, ti moman sa lè m ap pase la avè nou, mwen toujou kontan. Menm si nou pa wè figi mwen, but vrèman vre, se pa figi mwen nou bezwen wè, se sa m ap fè a nou bezwen wè. Paske se mwen ki kenbe videyo m pou kò m, mwen de pafwa sa lè timoun ap dòmi, m ap rekòde. So, mwen se yon moun ki vrèman busy nan vi mwen, so, de pafwa m ap fè videyo, m pa gen moun ki lakay mwen, menm si mwen ki kouri, ki kenbe kamera m, ki vire, ki tounen, ki fè tout afè m. So, timoun, gade sa. Wow! Many timoun, manje a pare, the food is ready, guys. It is good, you know. The coconut and all those flavor thing, guys. I hope you have a great day. Bye bye. Pase yon bon jounen. Now.